kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye pou nou? Nou ka remake jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan menm m antre nan videyo a, mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki fè pati de fanmiy lan deja. E mèsi a ou menm ki pwal abòne nan fanmiy lan. Jodi a mwen pwal ban nou kèk pwen kòman ou ka bati konfyans ou nan yon relasyon. M ap retounen pou videyo. Ok, mwen back pou vin prezante nou videyo an. 10 fason ou ka bati konfyans ou nan relasyon yo. Mwen pral ban nou yo, mwen pral detaye yo youn pa youn. Apre sa, mwen pral ban nou kèk ti esplikasyon sou yo. Premyèman ki se kominikasyon, dezyèmman se kenbe pwomès ou, twazyèmman pwoteje tèt ou, katriyèmman pa fè sekrè avèk moun ou avèl la, senkyèmman pa jije youn lòt, sizyèmman pran desizyon nou antre nou de a, setyèmman padone youn lòt, uityèmman pa viv nan manti, nevyèmman diskite afè nou an prive, epi dizyèmman pa meprize youn lòt. M pral derape avèk kominikasyon. Kominikasyon an se pi gwo pwen ki pi enpòtan nan yon relasyon paske san kominikasyon pa gen anyen k ap ka fonksyone an byen. Nou sipoze kominike de tout bagay ki an rapò avèk vi pa nou, tout bagay k ap pote rezilta pou nou demen. Kenbe pwomès nou, se ke m te fè pwomès nan relasyon an pou m avè w, pou m pa janm twonpe w, osinon pou m toujou rete a ou menm. Nou sipoze kenbe pwomès sa yo. Pwomès sa yo, m pap janm fè w bagay. M te pwomèt ou ke m pap janm fè w bagay ou pa aksepte. Epi, nan kenbe pwomès sa yo, epi relasyon nou ap pwogrese. Twazyèmman ki se pwojè nou, pwoteje pwojè nou genyen pou nou de yo ansanm. Kenbe pwojè sa yo, toujou diskite sou yo, toujou pale de yo, kisa n ap fè pi devan, kisa nou ta renmen ye, kijan nou ta renmen pou relasyon nou soti demen. Katriyèmman ki se pa fè sekrè avèk moun ou avè l la. Nan relasyon antre de moun ki renmen, pa gen sekrè. Sè ke m pa ka fè moun nan sekrè li menm i pa dwe fè m sekrè. Nou viv pou nou fè de fè yon sèl. Len pa dwe fè lòt sekrè de anyen. Toujou mete w alèz avèk moun nan, toujou di l me tou sa ki pa byen nan relasyon an. Pa jije youn lòt. Dayè nou pa t fèt pou nou jije, nou pa t ansanm pou youn jije lòt. Sa ka rive moun nan ka fè w yon bagay e bagay la pa fè w byen, gen pale, gen jije. Nou ka diskite sou sa, nou ka jwenn yon solisyon. Men pa jije moun nan paske nou pa jij. E nou pa Bondye tou. Se sèl Bondye ki ka jije nou. Ok? Sizyèmman ki se pran desizyon ansanm. Ok, si nou di konsa, nou pral fè tèl bagay, fòk, si mwen menm ki fi a m di m pral fè tèl bagay, fòk gason an di li dakò epi nou de a met ansanm nou pran desizyon an. Pa t kesyon gason an pran desizyon pa l agoch, fi a pran desizyon pa l adwat. Sa pa bon. Uityèmman, se pa viv nan manti. Ou pa sipoze bay moun ou avè l la manti nan relasyon an. Ou sipoze ba l verite a jan l ye a. Kit li ka fache, kit sa ka fè l mal, men mal la ka korije. Di l verite a jan l ye a. Nevyèmman, se diskite an prive. Lè nou gen yon bagay ki pase antre nou, nou pa bezwen mete lòt etranje nan mitan nou pou vin mete pase genyen, vin ogmante sitiyasyon an. Se pou nou de a mete tèt nou ansanm epi pou nou jwenn yon solisyon pou pwoblèm nan. Dizyèmman, se pa meprize youn lòt. Si m di konsa m ap meprize mennaj mwen an, si l jwenn yon lòt moun ki pa meprize l, kwè m si w vle, l ap damou yon lòt ki pa meprize l. Try mete sa nan tèt ou, pa meprize moun nan. Sa ka rive nou gon ti pwoblèm, lang ak dan konn mòde, men pa meprize moun nan. Menm si moun nan ta fè w nenpòt bagay, toujou prèt pou konprann moun nan, toujou prèt pou tolere l, tolere moun ou avè l. Se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou jodi an. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki te chita ap tande mwen. e yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Mèsi, bye!